panse w pa t ap vini. Ah bon, m te gentan di w m ap vini, cheri. Ou bèl wi, mon amour. Mèsi. Ou bèl. Ay. Ou konnen w te di w pa vle m mache sal. Wi, sa fè w bèl konsa wi. Ou bèl mon amour, ou bèl anpil. Ou bèl tou wi. Mwen ti koulè w ap rale. Ki bo sa, ou te manke m wi bebe. Oh waw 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 waw. Wè, ou pa t manke m ankò. Ou te manke m. Cheri, ou kwè w renmen m tout bon bebe, jan m renmen w la? M renmen w, m renmen w, m renmen w, m renmen w. Anpil? Woy, mwen pa gen zam. M renmen w. M wè m gentan zo mò. M renmen w. Pa manti w ap ban mwen mon amour. Ayay baby. Alalay. Ou fè m santi m kòmsi m waw. S on wa. Waw. Elele. Wè, gade yon ti fi, nou pa fè tou, nou pa fè fou. Nou si, nou si, si. Jwenn sa n ap fè mesye? Li frekan twòp. Nou pral dèyè madanm li. Dèyè madanm li? Pou n fè l vin wè l. Bon, fò m, fò m. Non, nou pral dèyè l. Misye fòkè. Misye fòkè. Sa n ap fè? Ann ale, ann ale. Nou pral dèyè l. Sa w di a e sa? M la lontan wi, m ale wi. Ou prale cheri a. Non men kilè n ap wè la ankò? N ap pale, n ap rele mon amour. Bèl. Ou ta di m kote n ap jwenn cheri pou m ka kòmsi. Anben n ap pale mon amour, n ap pale m ap di w kibò dakò bebe? Anben ok bebe. M ale mon amour. M ale bebe. Anben ok bebe. Elele, yalala, maman tout sa. Wè, w ap annik fè nan koub la la. W ap wè. Bò boutik la. E ti kou. La yon fanm bagay la. La bo fè womans, fè pesi si pesi la. E foto m t ap fè pou ou wi. Kase djòl li. Rache yon dan l. E pa mete nou nan zi sèlman non. Bat, bat pou wè si w a tchwe l. Ale vit! Mesye, piga l touye l non. Nou pa ta swete l touye l. Men misye fòkè. Misye fòkè. Ann ale tande men yo mèt touye l. On dan l pou yo rache pou mwen. Bon, aprè ti moman sa la e kouche, panse. Ey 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 tann mwen Kon wè m nan pale talè m pral fout ou 3 kalòt la ak fanm ou te kanpe la wap di m sa w pral fè avè l ey wach pa banm ah e jan de moun sa w te ye. Non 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 cheri banm di w banm di w wè m fidèl oh paske m gen 4 fanm m fidèl anpil. E vre men menm ou pa fidèl pou mwen mwen menm. J'ai perdu les dos de ma classe. Wè m fidèl oh paske m gen 4 fanm m fidèl a tou lè 4. E vre? Oh Jesus! Gwo jèn fanm sa li menm se yon sangwen. Kote moun la pou ap kite drive.